Yo, yo, yo! Kòman nou ye? Kòman nou ye? Anfòm. Jan n ka gade a, jan n ka konstate a, nèg pi anfòm ke jamè. Ou konprann, nou ka konstate kòmanse gen bit bit, kòmanse gen lestomak, kòmanse gen bouda pwent. Yon ti malfektè konsa, fè m ranje kò m, fout yon move ayikit nan dan w, m kase djòl ou. Ou konprann sa m di w? Yeah, m dja remèsye chak moun, man, chak grenn atis ki te swete m bon retablisman. Yo, m gad nan DM mwen, mesye, nou anpil, nou anpil. Yo, Michael Guiran, Fantom, yo, respè zantray. Mèsi frè. E Steezy, Kanis, Team Kolabo, Sajès Nèt Ale, Tripotay, yo, Vètè, an bèt. Mèsi frè. Tony, respè frè, frè m toutan, love. Blondy Ferdinand, yo, respè cheri. Jeanne 12, UX. Yo, nou anpil, nou anpil. M pap ka site tout non. Bon, chak grenn atis ki te swete m bon retablisman oubyen te priye pou mwen, mèsi. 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 E chak grenn chinwa, chak grenn chinwaz ki priye pou mwen, m konnen nou anpil, priyè yo anpil. Paske m te ka, m te ka, m konnen, m te gentan konnen m t ap retabli. M te gentan konnen paske Bondye sot lwen avè m, jan m di nou an, l retire m nan yon bagay. Yo, m pa pral antre nan detay. M pa pral antre nan detay pou m esplike nou paske Bondye sot lwen avè m. M te gentan konnen m t ap retabli. Men, osi vit, fòk gen anpil lapriyè, fòk gen anpil lanmou. Pou nan sa m soti a, pou m retabli vit konsa, fòk gen anpil lanmou, anpil lapriyè, epi Bondye fè rès la. Mèsi. Chapo ba. Chapo ba. Mèsi. M gen 2 nouvèl pou m anonse nou. 2 nouvèl. Premye a, se yon bòn nouvèl. Jan nou ka konstate l, m ap still kontinye fè rap pou nou. M ap still ba nou rap, m ap still ba nou mizik. Men, no stage pou Didi. Nou ka konstate pa gen cheve ankò. Yeah, pa gen akote blan, bagay bullshit, pa gen bagay sa ankò. Monte sou stage, non sèlman li pa bon pou vi m, nou pa pral antre nan detay, m pa bezwen esplike nou pou m di nou, nou pa pral denonse pèsòn, n ap kite sa nan men Bondye, paske Bondye k ap fè travay li. E Bondye pa an akò a sa. E m pwomèt Bondye swiv tras li. E m konnen nou pral di inyoran, gen inyoran ki pral di, wi, bon, w still kontinye ap fè rap epi w ap di bagay, sa w ap di nou la, sa w ap fè nou la. Jan m di a, inyoran. Paske yo, ban m di w yon bagay. Ou wè Bondye? Bondye gade kè w. Gad kiyès ou ye. Li gade èske w gen hèn. Èske w pa renmen pataje. Èske ou, Bondye ap chache moun ki jis. Eprèv la gran devan w. M te ka vin la, m di nou, e m pa pral fè mizik ankò, m pa pral fè rap ankò. E apati de jodi a, m ap antre legliz, m batize, epi m pral bay tèt mwen manti. E m pral fè Bondye pwomès ke m p ap ka kenbe. Paske menm Bib la mande 1 an a 1 an edmi pou li, apre sa pou fè pratik. Yon jan w enterese avè l, konsa tou ou ka fè 2 zan w ap li, epi apre sa pou fè pratik. Ou konprann? N ap viv nan yon peyi, tout bagay se manti ladan l. Yo fè w konnen pou w sove, fòk ou dwat, fòk ou sesi, fòk ou pa di, fòk ou sela, fòk ou sesi, fòk ou, m pa konn kijan pou ye. Menm Bondye konnen ou se yon imen, w ap fè erè. E lè tout moun ap pafè a, Bondye ap konnen. Li ekri. Paske ou te ka levanjil, ou batize, epi kote m te ye a, apre 2 jou ou mouri. Bondye pa epanye w. Poutèt kisa? Paske ou batize, ou levanjil, men kè w pa pwòp. Gen èn nan kè w. Èske w wè kote m ye avè w? M pa t levanjil, m pa t batize. Kòman Bondye fè sove m? E kote m soti a, m ap repete nou sa ankò, se sèl Bondye ki te ka fè yon bagay pou mwen. Ni dyab, ni ankenn bullshit, priyè, satan, anyen, ginen, tout pa gen anyen nan sa yo te ka fè pou mwen. Yo te ka ede. Men m t ap pase. Ojoudojodwi se rest in peace nou t ap ekri pou mwen. Gen nan nou la k t ap kriye sa k renmen m vrèman yo. Paske gen anpil ipokrit, jan m di nou an. Brèf. Èske nou konprann? M ap mande chak grenn chinwa, chak grenn chinwaz, silvouplè, pran nan yon jounen, pran 30 minit. Pran 30 minit. Menm si se 20. Li yon ti pasaj, l ap bon pou ou. Paske w ap viv nan yon peyi, menm nan Bib la, y ap ba w manti. Nou kowonpi, nou kowonpi, yo, eskize m tèm nan, men nou kowonpi, nou, yo. Satan enfliyanse nou, nou pa gen anyen nou fè ki bon, ki jis nan peyi a. Sa k jis yo, yo pa anpil. Se yon minorite. E mwen menm fòk sa te rive m pou m te aprann, pou m te konnen, pou m t al li Bib la, pou m te wè ok, yo, m te nan manti. Kote m te ye a, nan peyi sa m te ye a la, yo. E sa k fè tou, m renmen Ayiti anpil. M renmen Ayiti anpil. Pa gen peyi m renmen ke Ayiti, pa gen yon lòt peyi ke m santi m alèz ke jan m santi m alèz Ayiti a. Men, m pran yon poz. M pran yon poz. M pran yon poz. M p ap ba nou manti, nou ka gen yon 4, 5 an nou pa wè m. Lè m ap di sa, kè m ap manje m, m di li tris. Li fè m mal. Men m oblije. M oblije. Paske yo, nou mechan, nou ipokrit, nou kowonpi, nou, yo. M pa menm wè kisa m te ka di. M pa wè kisa m te ka di menn. Li lè pou n chanje mantalite nou paske sa k jis yo, se pa yo, ann di e pa yo k ap dirije. Se pa yo k ap ba w egzanp. E depi w jis nan peyi sa a, ou panse ou ka vin fè diferans, w ap pase, y ap manje w. Ou nan peyi menm bib la menm, si w pa li pou kont ou, y ap ba w manti ladan l. Sa vle di yo vire lespri nou, yo fè nou ap swiv chemen pa sa, pou nou youn pa sove nan peyi a, pou nou youn pa jis, pou nou youn pa. Brèf, m kite nou la, m kite nou la. Sa moun te sipoze konnen yo, nou konnen yo, sa m te vin anonse yo, m anonse yo. No stage pou Didi. Men m ap still kontinye ba nou rap. Rap. Jiskaske lè a rive pou m di Bondye ok la kounya la se pou ou sèlman m pral rap. Aprè m ka fè kèk ti mizik love, e pa kèk non m ap fè mizik love paske sa yo an akò a Bondye. E nou pa konn konbyen tan sa ap dire so chak grenn mizik savoure yo, savoure yo, enjoy yo paske gon lè k ap rive se gospel mizik sèlman m pral fè, se a frè Gab m pral feat, se a kòman lòt la rele Stanley Georges m pral feat, se a kiyès ankò e tout moun ki fè gospel yo se avè yo m pral feat no rap gou bagay, bagay sa yo pap pou mwen ankò so enjoy yo. Se pa mwen k ap deside, se pa mwen k ap deside paske m pa mèt tèt mwen, jan m di nou an Bondye annik pran m amèn li yo m pa konn sa m fè pou sa. E moun mwen ye a map still rete moun sa. Paske si m pat moun sa Bondye pa tap retire m kote m soti a jan m di nou an. Map still rete moun sa e se li kap deside kilè pou m pa fè rap ankò, kilè pou m vin jwenn li. Konplètman. Paske nou kòmanse. Ay bullshit bay cheve radòt. Ni pa gen stage al vole ponpe pwomotè sorry. Petèt ap gen yon dènye konsè. Yon konsè d'adieu. Non, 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 nou pap rele l konsè d'adieu. Paske nou poko ap mouri. Bondye gen yon plan pou nou. Bondye gen plan pou nou. Nou se pitit li, non, nou poko ka mouri kounye a. Ap gen yon dènye konsè. Pou mwen menm, fanbase mwen yo, nou fè yon dènye enjoy. Yon dènye vole, yon dènye swe, yon dènye pale. Bon, m pa konn si e konsè sa ap ye, paske se yon bagay, se yon bagay, yo, se yon bagay, m pa konn, m pa konnen. M pral fin etidye plan an, lè jou a rive, anons lan ap fèt. Men se pa yon bagay k ap fèt kounya. Se yon mach a swiv. Lè w wè m di Bondye, ok, men pitit ou. Gade m ap. E l konn sa. Li konn sa. Rien à foutre de sa w ap di, de sa w ap kòmante. Li konn sa. Ou konprann? M kite nou la. Jan m di nou an, si ap gen yon dènye konsè, n ap konnen. M ap anonse nou sa. E nou poko ka mouri, jan m di nou an, Bondye gon plan pou nou, so, rete konfyan, rete konfyan, rete konfyan, men n ap still jwenn rap. E m ap parye avè nou, mesye, lè m al fè mizik pou Bondye, pa gen nou youn k ap ka pran plas la. Poutèt kisa? Paske nou pa imen, kè nou pa pwòp, nou mechan, nou jalou, nou ipokrit. Se dyab k ap deside pou nou. Donk, King, jamè, jamè ti mesye, jamè, sof si nou repanti oubyen nou deside met kè nou pwòp. Men King, kibò? Enhen!